santi grès boure. M ap tou pi rèd. M di w sa e youn nan masisi ki pi sal, ki pi sou moun. Ou antre bouch ou nan tout sa k pa gade w. Depi premye moun ou wè, se kiki. Ok, non, sou moun nan m asepte, m asepte sou moun nan paske m sou moun vre. Depi zen an pa pou mwen menm, m ap antre tèt mwen ladan jiskaske m arive konprann li, m sou moun nan sans sa. Men tankou ou di m sal, se ti grès bourèt, ou di se TikTok k ap ban m manje, ou di. Ou ka santi m tou byen santi grès bourèt paske ou pa ka ap kanpe nan yon lè w ap di konsa ke ou trete m de, ou trete m de chawony. Ou konn sa k fè m p ap joure w? M ta pral joure w wi. M ta pral joure w. M pral ba w plizyè rezon fè m p ap joure w. M ap tande w. Premyèman, ou te ka ti sè m. Manti, m pa t janm ka ti sè w. M pa t janm ka ti sè w, non. Ou tande, m pa t janm ka ti sè w. Si w te gentan met sa nan tèt ou, jan w te moute live jodi an, m pa konnen kilè, ki si se yè, si e jodi an, lè w te live ou an, ou pa t ap janm pale konsa. Ou pa tap janm ka trete m de ti chawony de moun fini. Non, ou pa tap janm ka trete m konsa si m te ka ti sè w. Sa k fò, sa k fò. E pa kounya, e pa kounya pou w di konsa o. Non, e pa kounya pou w di konsa o, ou te ka joure m. M pa konn si w te pase sou ban lekòl, men ann fè yon analiz. Non, m pa t pase sou ban lekòl. Non, jiskaprezan m pa konnen. Ann fè yon analiz. Rezon k ka fè m, ki fò, ki ka fè w di m sou moun. Ban m rezon ki ka fè w di m sou moun. Rezon ki fè m di w sou moun, Se paske ou antre nan tout sa k pa regade w, avan w konnen w, avan w vin bay avi pa w de yon zen, ou sipoze konnen l de fil an egwi. Sa e rezon an ki fè w di m sou moun. Ebyen, mwen menm rezon pa m nan ki fè m di ou s on ti chawony, ou s on ti bouzen, ou pa gen okenn jèn fi ki gen 15 an, ki gen 14 an, ki ta sipoze pran w pou modèl. Ou konn pou ki rezon m di w sa? Mwen ba w M pa bezwen moun pran m kòm modèl. Mwen mande w rezon, ban m rezon pa m nan, mwen m ap tande rezon pa m nan. M pa bezwen moun pran m kòm modèl. W ap tande rezon pa m nan chouchou. W ap tande rezon pa m nan. Paske, jan de moun tankou w, m pa di w pa fè pati sosyete a non, men jan de moun tankou w, se rezon sa k fè m ka di w chawony. Se rezon sa k fè m ka di w ti bouzen. Se rezon sa k fè m ka di w kokorat. Se rezon sa k fè m ka di w grapyay. Paske jan de moun tankou w, aktivite w mennen sou rezo an, se sèl ou antanke jèn fi ki mennen jan d'aktivite sa. Ki aktivite mwen mennen sou rezo? E sa m fè titi? E pa sa mwen fè titi? E pa sa mwen fè titi? Ma chérie, ekoute. Pa di m sa, e pa sa mwen fè titi. Ki aktivite mwen mennen sou rezo? Cheri, n ap pale tankou de granmoun. N ap pale tankou de jèn tifi masoso. Black la! Wap gade paske mwen monte la monte la tout sa fò. Mwen monte la monte la tout sa fò. Pinga nou, pinga nou fè, pinga nou fè zen non.